Hey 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 bonjou Ayiti. Anben sa m pral pale sou li an m konnen se yon sijè gen anpil moun k ap tande m ki p ap kontan. Paske se pa yon sijè k ap fè moun byen. Men chanèl sa se pa yon chanèl tankou chanèl nou konnen yo. Tankou chanèl espesyalman gen anpil nan nou ki konnen ke m se yon pastè. Wi se sa m ye m se yon pastè. Men se pa chanèl tankou moun k ap vini ba nou pawòl, konprann, pou twouble nou. Chanèl sa se yon chanèl pou edike moun, montre moun kòman pou yo ranje lavi yo. Sa se plan m, se vizyon pa mwen, se kòlenn mwen. Se sa k fè chanèl sa w ap wè tout sòt de edikasyon parèt sou li. Wi nou di fanm ayisyèn pa konn chache mari. Mwen menm pèsonèlman aprè bagay ki fin pase an Ayiti an mwen pran sanm pou m pa janm wè m entèrese tankou jan m entèrese nan pwoblèm Ayiti. M te toujou konnen Ayiti gen pwoblèm men m vin pi entèrese. Men pandan m sou nèt lan m ap fè anpil research, m ap gade, m ap tande, paske m bezwen wè kote pwoblèm Ayiti an sòti. 80 pousan fanm ayisyèn an Ayiti ki gen pitit men 75 pousan ladan yo se timoun ki anba 18 an ki pral nan 18 an. Mwen jwenn a 80 pousan ladan fanm ayisyèn lè m egzamine yo pa gen mari. Men 95 pousan fanm ayisyèn plen timoun nan men yo, gen 3, 4 timoun. Sa ke mwen vin reyalize? E tout fanm sa yo ki gen timoun nan, yo pa gen, yo pa gen mari ansanm avèk yo. Paske mwen menm pèsonèlman, mwen te jèn timoun mwen t ap leve, gen yon lè, ou konprann, ap eksperyans manman m ansanm avèk papa m, gen yon lè m poze manman m kesyon. Mwen di, why ou te pran papa m? Li di m, an, ebyen, sa k fè m te pran papa w, se paske, ou konprann, nou sòti nan menm katye, nou se moun menm kote. But lè sa a, m te enpe timoun, m pa t gen ase de matirite. M just wè sa manman m te di an te make sense. Ou konprann? L te fè sans. Ou konprann? Pou yon gason, paske l sòti menm kote avè w. Kite m di w, bagay sa yo tout se wrong rezon pou pran yon gason. Nou wè fanm ayisyèn renmen pran gason ki pa travay. Yo di w konsa y ap pase mizè avè l pou lè afè l fin bon. Kite m di w, lè w pran yon gason li p ap travay, Detan pou l jwenn yon djòb pou l vin okipe w gentan gen twòp pwoblèm ki pase nan relationship lan. Twòp pwoblèm pase paske nou joure anpil, nou di anpil vye mo, ou konprann, so sa vin fè w rayi gason an plis e gason an li menm li vin rayi w plis. La plipa de fanm ayisyèn, yo pa konn sa k rele rete pou kont yo. E menm lè yo nan legliz, m tande plizyè pastè k ap preche lòske w nan legliz, ou sipoze chache yon bon malere parèy ou, ou konn Bondye mete bò kote w. Kite m di w, tout mesaj sa yo, se pa mesaj pou nou chita pou nou tande. Dèfwa nou anpil fanm ayisyèn ale nan jèn nan 40 jou lè pastè yo, mwen menm pèsonèlman lòske m te jèn, jèn timoun, paske m kòmanse ministè mwen trè jèn, e m grandi nan levanjil, excuse me. Ok M grandi nan levanjil e m kòmanse ministè mwen a trè jèn. 16 an daj m te deja yon kretyen k ap aprann santifye lavi m depi a 16 an daj. Sa vle di ke m konnen sa k rele fanm e legliz. Ou konprann? Ou wè ke anpil fwa pastè yo ap fè jèn, fè revèy, òganize kri de minwi, yon seri de bagay, men 80 pousan fanm ki anndan legliz lan, se yon sèl priyè yo konnen, Bondye ban m yon mari. Kite m di w gen anpil nan nou k ap gade m la, se pa yon mari nou gen bezwen. Kisa nou bezwen? Nou bezwen aprann kòman pou nou viv pou kont nou. Paske ou pa ka fè pitit avèk yon gason pou w di konsa ke a depi m fè pitit avè l l ap rete. Non. Lè w rankontre avèk yon gason premyèman gason, ou gen dwa marye avèk yon gason w stil poko fè pitit a gason an. Paske si ou menm avèk gason an nou poko nan pozisyon pou nou fè timoun, se anpil pastè preche, yo di konsa ke lè fi yo ale fè planin, ou konprann ke sa se peche li ye. Tout enfòmasyon sa yo se vye enfòmasyon. Ou konprann lòske w se yon fi, ou sipoze ale nan klinik, ou marye avèk mari ou, ou santi ke w poko prè pou fè timoun, oubyen ou gentan gen 2 timoun, ou gen 3 timoun, ou dwe ale nan klinik ki pli prè w lan pou fè yo ba w prekosyon, ou konprann, swa w fè planin oubyen w mennen mari w vin fè planin, jis pou pwoteje tèt nou. Lè m ap gade nan lari, e pandan ke m ap gade anpil videyo, mwen wè ke gen fanm ayisyèn k ap abite ak timoun anndan simityè. Nou pa etone de bagay sa yo, paske anpil moun konprann ke Ozetazini se la ki gen lavi miyò. Mwen menm pèsonèlman, Ozetazini se la m wè plis moun pòv. Ou konprann? Se kote ki gen anpil moun rich, men se kote ki gade anpil homeless, moun ki pa gen kote pou yo rete. Mwen menm pèsonèlman, m vwayaje nan plizyè peyi, mwen poko janm wè yon peyi ki gen homeless, moun nan lari tankou Lèzetazini. Menm lè ke m ale nan yon seri de peyi kote ki gen anpil moun pòv, men kite m di w eta moun Ozetazini fonksyone nan povrete an, li vrèman, vrèman, vrèman difisil pou ou menm pou dekouvri, paske Ozetazini yo gen yon pakèt shelter pou y al dòmi leswa, se yon fanm w ap chèche mari, sa se yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan. Ou sipoze konnen ki jan de mari ou bezwen, e si gason w p ap travay, ou pa ka pran yon gason w ap pase mizè avè l pou lè l vin pi bon. Youn nan bagay ankò nou wè lakay fanm ayisyèn yo, Dèfwa, m konnen videyo sa gen anpil fanm ayisyèn ki p ap kontan. Tankou mwen di, chanèl sa se pa yon chanèl k ap vin voye monte, k ap vin di w bagay pou mete w nan egareman. Chanèl sa se yon chanèl pou edike moun, pou ede moun retire tèt yo nan mizè. Paske Ayiti se yon peyi ki gen anpil mizè, men lè nou gade nou wè plis fanm k ap pede fè pitit nan move kondisyon ap kreye plis mizè anndan peyi an. Paske dèfwa nou di ke se gouvèneman an ki sipoze provide bezwen nou. Men kite m di w, lòske w se yon fi ou asepte al kouche avèk yon gason pou pran pitit nan men l, ou pa ka rete pou w ap fikse zye w sou gouvèneman. Fò w te gentan konnen èske gason sa a be able ka okipe w avèk pitit ou. Lè kounye a pou Ayisyen mete tèt yo nan plas yo nan tout dimansyon, mete tèt nou nan plas nou nan dimansyon jan nou chwazi pastè, mete tèt nou nan plas nou nan dimansyon jan n ap chache lidè pou dirije nou nan peyi an. Aprè tranbleman de tè lan, anpil paran mouri, men yo kreye yon pakèt grangou nan peyi avèk timoun ki san paran. Men olye ke nou menm gen kèk nan nou k ap fè timoun ki pa menm gen mari. Olye ke nou chita n ap fè timoun san papa nan lari an, oubyen n ap fè pitit timoun avèk moun ki pa ka itil nou. Poukisa nou pa adopte timoun? Gen de lè nan lavi a, olye ke w fè yon pitit nan move kondisyon, pito si w ko santi se yon timoun ou bezwen oubyen se nan yon kay ou bezwen rete avèk yon moun kèlkonk. Mwen menm m sonje nan tan lontan lòske m te pou kont mwen, mwen menm, m konn pran moun ki pa gen kote pou yo rete, m mete, e pa nenpòt moun konsa non, m etidye moun nan, m wè se yon pèsonaj li ye, li renmen Bondye, l ap priye, se moun ki gen disiplin, se pa moun k ap vin kreye pwoblèm nan lavi mwen. M ba l rete lakay mwen. Moun konn rete lakay mwen pou 8 mwa, 1 an, you know, pou anpil tan. Ou konprann, 2 zan, kantite yo vle jiskaske yo met tèt yo sou epòl yo, ou konprann, yo retounen bak sou 2 pye yo. Lòske ou menm, ou konprann, ou se yon fanm k ap chèche gason, olye ke w al fè pitit avèk yon gason ki pa gen djòb, ou konprann, ou gon boyfriend oubyen whatever, ou gon mari, men yon lòt pwoblèm, boyfriend, bon, sa pa biznis mwen. Sa vre m pa ka antre ladann paske m pa ka di nou pran gason pa pran gason. Men sa ke m di, fanm ayisyèn pa konn kijan pou yo chèche mari. Sa son pwoblèm ki lakay fanm ayisyèn nan, paske fason ke n ap chèche mari a, sa son pwoblèm li ye. Nou pa ka just pran gason ke sa bon pou l bon avèk nou. Non! Gason dwe gen yon djòb. Li dwe ka okipe nou. Si nou lonely, nou pou kont nou, nou santi ke nou pa ka rete pou kont nou, olye ke n al pran yon gason, al adopte yon timoun nan lari an. Valè timoun sa yo, paran yo mouri, yo lage yo nan lari, yo pa gen pyès moun. Pran youn, ba l yon lavi, ba l yon chans. Ou konprann, paske yon gason te wè nou, l te renmen nou, demen maten nou ansent. Non, fanm ayisyèn, lè w ap mache nan lari an, ou konnen ke w se yon fanm ki available pou sèks. Ou konprann, ou konnen w se yon fanm ki prepare, ki prè pou fè sèks a nenpòt moun nan lari a. Premye bagay ou bezwen fè, premyèman ou bezwen gen kapòt anndan valiz ou pou pwoteje tèt ou. Dezyèmman, ou bezwen make sure ke gason sa a ou ap fè, w ap mache fè sèks ansanm avèk li an, se dwe gen planin nan kò w pou pwoteje tèt ou. Paske nou gen twòp timoun san paran an Ayiti, twòp timoun san papa, e ou konprann, paske lè nou fin pran gason, nou fè pitit avèk moun ki te sipoze zanmi nou, nou fè pitit avèk vwazen nou, nou fè pitit avèk mari zanmi nou, nou fè pitit avèk, ou konprann, moun nou pa konnen. Lè kounye a nou fin fè pitit avèk moun nan nan kondisyon sa, kounye a moun nan li menm pa t janm te gen relationship vre, paske moun nan pa konnen w pa konnen l, se emosyon ki t ap vini nan venn nou tou lè de, nou tonbe nan fè sèks, de fakto se yon fi ki pa konn kijan pou prepare tèt ou, ou sa w tande a tou ou gentan manman pitit li. E nou jwenn yon pakèt timoun an Ayiti. Kounye a, se sa nou bezwen, nou bezwen de lidè k ap vini nan peyi a pou pote de fòmasyon, lidè k ap vin kreye klinik. Ou konprann? Afè yon pastè ap di nou konsa ke si nou al pran planin, nou peche. Non! Si w konnen w se yon fanm ki aktiv seksyèl, ou konnen w se yon fanm ki renmen fè bagay, ou pa gen lakrent pou Bondye, ou renmen fè bagay, fè bagay se pasyon w, ou sipoze pran planin epi w sipoze gen kapòt sou ou pou pwoteje tèt ou. Paske anvan w ko vin konvèti pou w kite peche a, monchè w ap gentan pran maladi nan lari a, e w ap gentan fè pitit pou yon pakèt nèg san papa. Ou konprann? Piske ou pa gen moral, ou konprann, sèks se pasyon, ou renmen fè bagay, ou dwe pwoteje tèt ou. E nou pa ka fin fè timoun yo kounye a pou nou lage nan lari an avèk yo, kounye a pou n ap pwojekte tèt nou, gouvèneman an te sipoze ede nou, dyaspora te dwe ede nou, di, non, li pa mache konsa Ayisyen. Paske dyaspora pou pran moun sa ou panse ki dwe ede w la, li gen plis pwoblèm pase w. Paske yon dyaspora k ap viv Ozetazini, oubyen kèlswa peyi l ap viv, se li k pou di w ki valè responsablite, piske nan peyi sa kote n ap viv lan, nou peye kay lemwa, nou peye tout bil nou lemwa, sa vle di ke nou travay egzakteman pou nou peye bil. Li pran nou 2 mwa, 2 jou, 2 ane pou nou sanble enough money pou n ap voye monte. Sa vle di ke ou pa ka chita chak semèn pou ap pop kòn timoun nan tankou pop kòn ki anndan makorin. Ou pa ka pop kòn timoun sou latè. Ou konprann nou jwenn anpil paran ayisyen, anpil gason ayisyen ki fè yon pakèt timoun avèk fanm, yo pa okipe yo. M kwè ke gen lwa sa an Ayiti, child support. Ou konprann, si w fè pitit avèk fanm ou pa okipe li, pou yo ba w child support, men pwoblèm ki gen ou menm fanm k ap fè pitit la, èske gason sa a ou pral fè pitit avèk li an, èske w wè se yon gason li menm li ka pran child support? Gason an pa gen djòb, se nan lari a li ye l ap fè ti pèp padòp li, jan moun yo di an, l ap degaje l. Kounye a lè w vini nan lavi l, petèt li te ka okipe li menm avèk ou. Ou konprann nou 2 a te ka nan kay la nap konprann nou gen bèl ti apateman nou ti chanm nou m pa konnen jan nou gen afè nou ou konprann nou lwe bèl ti kay nou ou konprann bèl ti kay nou nan peyi an ou konprann nou fè ti kò nou byen bèl byen fre nou toujou byen anfòm ou konprann ou renmen mari w mari w renmen w ou sòti n al nan ti restoran ou ka fè bagay sa ou menm a mari w men lè w pran timoun ou antre l nan fwaye w kote ke w pa gen djòb. Mari w pa gen djòb, se nan lari an li ye, paske m te konnen yon zan, lontan lè m te an Ayiti, m te konnen yon zanmi mwen ki te an Ayiti, epi li gen madanm ni chak jou l leve, l ale nan devan bal, nan tout kalite bagay, se l al kòlèt lajan, m pa konn, moun al fè aplikasyon pou rezidans, anbasad, bagay sa yo, se la l kanpe, ou konprann, l ap ede moun, bon m sonje story sa. Ou konprann, se la l kanpe devan anbasad, kote moun bezwen fè paspò, moun bezwen fè bagay, kounye a li ede moun fè bagay sa yo, tankou m bagay dou, bagay sa gouvèneman an di koripsyon, ou konprann nan peyi an, raketè, egzat, m jwenn mo a. Raketè, kounye a li fè jan de bagay sa yo epi yo peye l. Kite m di w, yon gason k ap viv konsa ka sèlman teke li menm avèk ou. Ou konprann yon malere k ap viv konsa ka sèlman teke paske l ka provide ou yon plat manje pa jou, epi ou menm si w ale nan mache a ou gon jan w ap degaje w tou ka provide yon lòt plat manje pou ou menm. Men ou pa ka mennen timoun nan fwaye w konsa. Ou konprann? Se lè kounye a nou menm fanm ayisyèn pou nou mete tèt nou sou epòl nou, ou konprann, paske pou nou sispann pran gason ki pa gen djòb, w ap ede yon fanm peye yon kay, m kwè ke gason sa a menm ka marye. Ou konprann? Si l ka rive ede peye yon fanm peye yon kay, li ka marye. Men, sa ke w bezwen konnen, èske gason sa a ou ka mennen pitit nan lavi l? Fanm ayisyèn, nou fè timoun nan move kondisyon twòp. Sa vre se rezon sa k monte mwen monte sou live lan la, mwen bezwen nou konnen ke akoz de nou menm k ap pede fè yon pakèt timoun san papa nan peyi a, mwen menm pèsonèlman mwen grandi mwen wè bagay sa yo. Paske pa fanm ayisyèn yo, yo pa pale avèk pitit yo, yo toujou ap panse bon fanm yo te ye, yo pa t janm fè erè nan lavi yo, yo pa t janm te fè mistake. Non, se pou rakonte pitit ou ki erè w te fè, ki valè manti w te pran nan men vagabon, ki jan bagay la te pase. Ou konprann? Ou menm ki te fè pitit nan move kondisyon, valè mizè w pase avèk timoun, nan grangou, nan touni, desepsyon, ou pran nan men lòt moun. Paske anpil fwa w tande fanm yo ap di konsa ke wi, m te gen yon timoun nan men mwen paske m sou nèt lan m ap gade paske mwen menm kounye a m sou nèt lan m bezwen konnen kot pwoblèm Ayiti sòti. Ou tande, fanm yo ap di konsa wi, e nou, nou, m te fè 5 timoun deja avèk mesye an, epi kounye a la, m vin jwenn yon lòt mesye k ap ede m. M vin fè yon pitit avèl. Non! Si w gen 5 pitit nan men w deja, yon gason vini l ap ede w, ou pa ko gen rezon pou fè pitit. Anvan ke w rive fè yon lòt pitit avèk gason sa k pou fè 6 pitit, se pou w gentan achte pou kay pa w, se pou w fin bati kay ou pou tout bagay regle. Paske si kon gason vin nan lavi w, li wè ke li ou gen 4 timoun deja oubyen ou gen 5 timoun. Epi gason w di konsa ke li menm pou l rete avè w fò w fè yon lòt pitit avè l. Gason sa pa yon bon gason non. Ou pa bezwen rete avèk li. Paske l pa renmen w vre, se yon gason ki bezwen w nan plis mizè. Paske si gason vini l wè w gen 5 pitit, ou pa oblije fè yon pitit avèk li pou l rete avèk ou. Okontrè, se pou l ankadre 5 pitit sa. Nou menm gason ayisyen, nou gen pwoblèm sa yo menm. Nou di nou pa pran fanm ki gen pitit pou nou okipe pitit pou lòt gason. Ou pap ki okipe pitit pou lòt gason. Lè w pran yon fanm w ap viv avèk fanm nan, fanm nan gen timoun w ap okipe pitit ou. Paske a la minit ke w rantre nan yon relationship avèk yon fanm, fanm nan gen 3, 4 timoun, timoun fanm nan vin pitit ou. Ou sipoze renmen yo pou anbrase timoun sa yo. Paske li lè nou menm Ayisyen pou nou kite selfish nan kò nou, pou nou sispann panse vye bagay lòske nou pran yon fanm, fanm nan gen pitit, se pitit lòt moun n ap okipe. Dèfwa anpil nan nou fè timoun, lè pitit nou fin gran kisa l itil nou? Yo pa pwòp pitit nou pa itil nou anyen. Ou pa janm konnen kisa yon fanm ou fè yon pitit, ou pran l avèk pitit ka vin itil ou nan lavi. Paske mwen menm isit Ozetazini mwen wè yon pakèt moun ki adopte timoun. E lòske moun yo adopte timoun, pwòp pitit yo konn pa reyalize anyen nan lavi yo. Epi pitit yo te adopte a se li k vin fè pou yo. Nou menm gason ayisyen nou egoyis. Ou konprann? Nou pa konn sa k rele fwaye. Lè nou pran yon fanm se tankou se byen nou li ye pwopyetè. Non fanm pa pwopyetè prive nou. Yon fanm pa yon pwopyetè prive w. Yon fanm se yon relationship, se yon covenant afè ou fè ansanm avèk li. Se yon relationship ou bati avèk fanm nan. Lòske ou ansanm avèk fanm nan, fanm nan gen pitit, e menm moman ou rankontre a fanm nan, ou asepte fanm nan nan lavi ou, pitit fanm nan vin se pitit ou tou. Se dwa w pou make sure ke fi a kontan, paske lè fanm sa kontan, l ap ede l take care pitit li. Ou bay fanm nan yon rezon li menm pou l rete ansanm avèk ou. Kounye a la, pandan ke w ap take care l, l ap take care timoun li, epi fanm nan kontan, fanm ou toujou pwòp, ou konprann, lè w antre anndan, fanm ou toujou happy, kè l kontan paske l gentan konnen mari m ap rantre, tout bagay gentan ranje, ou konprann, manje gentan fèt alè. Sa bèl mezanmi, jan sa bèl lòske w se yon gason k gen yon madanm. Alon bèl bagay lòske yon gason gen yon madanm, ou sòti w al travay, epi w nan machin nan, w nan kamyonèt la w ap rantre lakay ou, w ap fè alizyon avèk madanm ou, ou konprann kòman li anndan kay lan, ou konprann manje gentan fin kwit, w ap fè alizyon avèk tab ou k fin ranje, manje w fin kwit, w ap fè alizyon avèk tout kiyè, ou konprann fouchèt ki ranje sou tab ou, ou konprann w ap fè alizyon avèk madanm ou, ou konprann ki byen santi bon, byen klin, ou konprann madanm ou vini, ou konprann depi nan wout li vin ba w yon ti bizou, ou konprann li akeyi w, kè l kontan. Se jan de fanm sa yo nou bezwen kreye nan lari an gason ayisyen. Nou bezwen kreye fanm ki kontan, fanm ki gen, k ap ri, fanm ki elegant. Ou konprann? Kisa k fè yon fanm vin bèl? Pa gen fanm ki lèd. Beauty, bote se yon bagay ke w ka achte. Kounye a isit Ozetazini nenpòt bagay ou pa renmen nan kò w, w al chanje l. Se pa sèlman Ozetazini, dans le monde entier. Nenpòt bagay ou pa renmen w al chanje l. Sa vle di ke fanm beauty se bagay moun achte, ou konprann, men fò w mete fanm nan nan pozisyon pou l ka take care tèt li. Fò w fè kè fanm nan kontan pou fanm nan ka take care tèt li. Si ke ou menm fanm ou pou yon gason, gason an wè li pa ka take care w, li pa ka, ou pa ka pote timoun nan lavi gason sa a. Se Epi men yon lòt pwoblèm ankò fanm ayisyèn genyen. Lòske w avèk yon gason mari w ap take care w, paske lè w pa t gen mari, bagay yo pa t bon nan men w, te plen pwoblèm. Pa t gen gason k t ap file w non. Rezon k fè yo pa t ap file w, po w te toujou blanch, li te plen gal. Figi w te kraze, grizi, sal. Kounye a ou gen yon mari ki sòti, ou konprann, ki rantre nan kay lan. Ou pa fokis pou piye l, pran tout sa l genyen, ramase fanmi, zanmi pou vin kale tèt li. Non, fanm ayisyèn. Ou pa fokis pou w ap prese pou w ba l yon pitit pou w kenbe l. Non! Okontrè, tenkyè tèt ou, lè mari w sòti, fè cheve w byen bèl, lave tèt ou, lave figi w, foubi bouch ou alè, ou konprann, bwose bouch ou, mete kò w klin, pwòp, santi bon, achte bon ti spray, bagay santi bon, ou konprann, mèt ou kabann nan byen ranje, achte ti flè, bon, m pa konnen si Ayiti, yes, Ayiti gen flè, paske mwen m konn voye flè Ayiti, ou konprann, ale koupe yon bèl bagay flè, yon bèl bouke flè frèch, ou konprann, plante flè, konprann, koupe yon bèl bouke flè frèch, byen bèl, ou konprann, mete l nan yon po anndan, ou konprann, lè mari w rantre, mete l nan mitan tab lan, mezanmi ayisyen, nou ka fè l tou. Pa gen anyen nou wè jodi an ki nan peyi an, moun ap fè Ozetazini nou pa ka fè l. Tout bagay nou wè nan televizyon nou ka fè yo lakay nou. Ou konprann? Kreye yon atmosfè, fè kè mari w kontan. Dèfwa lè mesye a rantre, ou konprann ou pa gen anyen pou ofri, paske ou toujou sal anndan kay lan, ou konprann tèt ou toujou sal, ou koute pastè a k ap di w se pou tèt ou mare tout tan, ou ba w mouchwa pou w kapab kretyen. Kounye a lè mari w fon ti apwoche tèt li bò figi w, humm! Sant e su monte psh anba mouchwa a. Men mari sa a, li oblije di w pote yon pitit vini paske lè l vini kounye a l a pran timoun yo, l a chita avèk yo, ou konprann, karese timoun yo paske sa k fè sa w pa gen anyen pou ofri fanm ayisyèn non. Lòske mari w sòti, li sòti l al travay, ou tèks mari w 24/7 nan travay la baby ou ok, m miss ou m manke w wi, se ou m ap tann ou kòman w ye cheri ou byen. E pa atache w atache kòmsi ou krezi non, but se yon fason pou montre mari w ou care pou li. Kounya lè mari w rantre anndan kay lan kounya la, lè l nan machin nan pou l ap panse avè w, paske sa k fè sa lè l rantre anndan lakay li, li kontan. Se pa pitit pou nou kouri al fè pou gason, pou nou ka kenbe gason. Gen twòp timoun ann Ayiti san papa. Twòp timoun nan peyi an san papa, men se nou menm fanm ki koz timoun sa yo san papa, paske mesye yo pa gen ase de matirite pou yo konprann kisa yo gen bezwen, paske lè yon gason wè w, se pa pitit li wè, li wè sa l wè a, gason an, paske gason gade bagay ki atire zye li, paske gason pa menm jan avèk fanm, ou menm fanm, w ap chèche yon nèg pou renmen w, pou damou, gason pa wè konsa, gason gade bagay ki atire zye l. Gason gade bèl vizaj, gason gade fanm ki gen bèl cheve, gason gade fanm ki gen bèl tete, gason gade fanm ki gen gwo dèyè. Se bagay sa yo gason ka tire gason. Ou konprann? Sa vle di gason gade fanm ki santi bon, fanm ki clean, gen bon pafen, bon bagay, spray, bagay. Menm lè w poko ka achte pafen. Ayiti se yon peyi ki chè li ye, yon peyi pwoblèm. Men ou pa ka di m konsa w pa gen bon ti spray, bon ti bagay, bagay simple. Because isit Ozetazini gen spray 3, 4 dola. Bon, m pa konnen 3, 4 dola ameriken Ayiti pa fè, pa fè bagay. Bon, m konnen Ayiti plen bagay ki sòti Sendomeng k ap antre ann Ayiti, paske lè m te ann Ayiti te gen Panama, Sendomeng, m pa konn si bagay sa yo still fonksyone ann Ayiti. I don't know. M pa konnen sa n ap regle. But one thing mwen konnen, yon fanm si w bezwen kenbe mari w, se pa pitit pou w ba li pou kenbe mari w. Yon fanm si w bezwen kenbe mari w se fè kò w clean. Pa okipe okenn pastè k ap di nou konsa ke kenbe tèt nou e moun e ki pèdi tèt yo. Ou konprann? Pa ke pwòpte kò nou, pa fè figi nou fre paske gen anpil nan nou, nou pa jwenn yon mari, sa k fè nou pa jwenn yon mari, nou pa take care tèt nou. Nou pa take care tèt nou. Paske gason renmen bagay ki fè l plezi. Gason renmen bagay ki gade l nan zye. Ou konprann? Fè clean kò nou, fè zong ou. Ou pa ka di m konsa se fanm ou ye pou zong ou tankou zong bout zaboka. Ou konprann ou pa met yon ti kitèks sou l, yon ti baz. Menm si ou pa mete kitèks, met yon ti baz. Menm si ou pa mete baz, ou pa mete anyen. Men lave zong ou yon fwa pa semèn. Paske si se yon fanm an Ayiti ou ye, ki pa gen, ki gen anpil pousyè, ou se yon moun ki sipoze lave zong ou chak semèn wi. Chak 3 jou ou sipoze lave zong ou, clean zong ou, retire pousyè bagay ladan l epi pase bon ti lwil. Menm si w pa gen krèm. Bon, Ayiti pou eta m wè pousyè bagay an Ayiti, bon m pa kwè nenpòt krèm ka sèvi an Ayiti. An Ayiti, se lwil, achte bon lwil. Kèt bon lwil pou w pase sou kò w, pou fè kò w glowing, pou fè kò w bèl. M ap fè yon videyo sou sa. But jodi a se pa sa n ap pale. Ou konprann? Pase bon ti lwil bagay sou men ou, sou kò ou. Ou konprann? Fè kò w byen bèl. Menm si gen pousyè, gen bagay. Men, ou ka teke tèt ou. Ou pa bezwen kouri bay nèg la yon pitit pou kenbe li. Bay nèg la afeksyon, bay nèg la lanmou. Paske ti kòb sa nèg la ap mete a, se mezi pou l okipe li menm avèk ou. Pa gen plas pou yon timoun. Paske ou menm ou ka soufri grangou, timoun nan pa ka soufri grangou. Paske lè w fin fè timoun nan nan move kondisyon, w ap gade timoun k ap di konsa ke manman yo gen 7, 8 timoun, non fanm ayisyèn. Ou pa ka fè 7, 8 timoun avèk yon gason ki sèlman k al leve le maten, k al degaje l nan lari an. Se kredi lamizè nan peyi. Jodi a se tout timoun sa yo ki grandi nan peyi an, melanje avèk tranbleman de tè ki sot pase 12 janvye an, kounye a koz timoun sa yo nan lari, paske gason ayisyen egoyis, yo di yo pap pran fanm ak timoun, yo pap ede moun ak timoun, òfelina yo plen, e menm kretyen ki chita anndan legliz, w ap priye pou yon mari. Bon, w ap priye pou yon mari lè w fin fè mari a, lè w fin jwenn mari a fò l gen timoun. Bon, kite m di w, ou panse ke si w te pran yon timoun ou te adopte l ou t ap teke l, kwè Bondye te gentan ba w mari deja? Si Bondye wè w te pran yon timoun ou te adopte l ou t ap teke l, Bondye t ap ba w mari paske l wè sa k fè sa ou gen okipasyon, ou gen bezwen, ou nan nesesite, paske sa k fè sa ou gen timoun nan men w w ap ede ki pa gen paran, kounye a Bondye, ou bay Bondye yon rezon pou l move. Gen anpil nan nou k ap jene priye, nou bezwen mari. Non, se pa yon mari nou gen bezwen. Nèg ki nan men nou an, nou bezwen kite l ale. Fanm pa pran gason pou petèt ou pale bon fransè. Ou pran gason ki ka tekyè w. Yon gason te gen dwa kokobe. Men de fat ke l gen mwayen finans nan men l pou l tekyè w, ou fokis sou gason sa. Pwoblèm ayisyen an anpil. Paske lè m gade pakèt timoun san paran, pakèt timoun nan lari a epi m reyalize tout zye brake sou yon gouvèneman. Se gouvèneman an y ap tann pou fè dis. Non! De sa k fè nou bezwen de lidè kounye a. Moun k ap vin mete klinik anndan peyi an. Moun k ap vin prepare. Ba nou fòmasyon kòman pou nou okipe tèt nou, pou nou sispann koute pastè k ap di nou konsa ke o si w se kretyen fò tèt ou toujou mare, fò tèt ou toujou sal, ou konprann, fò figi w toujou grizi, byen sal, ou konprann, si w mete yon bagay nan, o se te Jezabèl. Mezanmi, kite m di nou, bagay sa yo, pa gen inifòm pou sèvi Bondye. Bondye sa wap sèvi a son Bondye ki san inifòm. Ou te mèt te toutouni ou ka sèvi Bondye. Ou mèt pat janm te gen rad sou ou free pou sèvi Bondye. Bondye pa gen yon kòd, li pa gen yon pen, li pa gen yon nimewo pou moun sèvi l. Li di kwa ce que Dieu veut. Sa mwen menm mwen bezwen se santifikasyon. Bondye bezwen moun ki fidèl, Bondye bezwen moun kap mache dwat, Bondye bezwen moun ki kite peche, Bondye bezwen moun ki renmen moun, Bondye bezwen moun ki kap ede lòt moun. Gon pakèt pastè ki pap ede pyès moun an Ayiti. Lè w gade pou w wè kèlke moun kap di konsa ke yap dòmi anndan simityè. Pastè a gen 40 mil, 20 mil, 30 mil kretyen anndan legliz lan. Gen 30 mil kretyen anndan legliz la kap mont antre sòti, kap frekante legliz ou pa ane. Si w te pran 10 mil ladan yo te fè yo tounen misyonè wi. Nan tout lari a pou ede Ayisyen, ede lòt moun ki nan grangou, ede lòt moun ki nan touni, ede fanm ki pa gen mari, ede moun, timoun ki lage. Ou konnen Ayiti tap gentan pi lwen. Nou pa tap chita ap kite fokis sou gouvèneman kounye a nou tap bay gouvèneman an tan li menm pou l kreye lòt lwa bagay ki pi enpòtan pou kreye travay, chache bon kontra pou mete nan peyi an pou nou kreye bon lopital ou konprann pou lè nou malad pou n al pran swen, pou fanm al nan klinik pou yo pran kondòm, gen fanm ki alèji avèk ou gen dwa marye avèk mari w men ou alèji avèk planin paske gen fi lè l fè planin li gen san li gen bagay k ap vide sou li piske w alèji avèk planin ou mete kondòm sou ou si ou alèji avèk kondòm ou pran mari w mennen l nan klinik lan pou l pran prekosyon paske gen planin pou gason tou. Paske sa se pwoteksyon nou toulède li ye. Paske lè nou mennen 5, 6 timoun nan kay lan nan move kondisyon, tankou m di w yon gason ka sèlman ka okipe w. Gen mari w, gen mari a, se sèl ou l ka okipe w, li pa ka okipe timoun w ap mennen vini nan fwaye a. Ou gen dwa marye a mari w. 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an ou poko fè pitit. E si ke mari w pa ka konprann li, si w menm se fanm ou ye, ou gon responsablite tou pou w lead mari w. Si mari w di w cheri nou bezwen gen pitit se pou w di honey ou konn sa k pase, I don't think timoun se ko lè paske mwen m bezwen enjoy mwen, m bezwen relax mwen avè w, m bezwen pran plèzi m avèk ou, m bezwen happy, ou konprann, m bezwen feel ou. Pale a mari w paske gen mari k pa konn pi bon. Men mwen di w sa, si w wè ke w se yon fanm ki gen 3, 4, 5 timoun, yon gason vini nan lavi w, gason w santi ke fòk ou ba l yon pitit pou li menm pou l te ke, ou pa bezwen gason sa. Paske lè w gen 3, 4, 5 timoun, anvan gason sa ta panse fè timoun, fò l fè pozisyon pou ou avèk timoun yo. E nou menm gason ayisyen kòmanse kite egoyis. Gen anpil nan nou ki chita anndan legliz. Se pa mirak nou bezwen, se pa yon madanm nou bezwen, nou just bezwen aprann ede lòt moun. Gon pakèt pastè k ap fè revèy. Non se pa revèy pastè w bezwen pou collect money. Ou bezwen turn ministè a, turn legliz lan, pran legliz lan, pran 300 moun, 500 moun, 400 moun anndan legliz lan. Tounen yo yon misyon pou yo ede moun deyò, paske pa ka gen tout moun sa yo nan peyi, ou konprann ki nan grangou, timoun ki nan tou nu, konbyen fwa ou kòb, ou te fè yon gwo chodyè manje, ou konprann, ou ale ou kanpe yon kote oubyen ou te fè yon papye nan lari a, ou te di konsa ok lendi m ap gen manje fri, oubyen ou te prepare kèlke ti plat. Ou konprann? Epi w te pran yon chodyè manje, w pouse l nan yon bourèt, epi w mache de tout moun ki vle manje, w mete manje nan men yo, jiskaske manje a fini. Men gen yon pakèt bagay moun ka fè pou ede moun nan peyi. Nou pa ka chita pou nou brake, pou n ap tann se gouvèneman k pral fè tout bagay. Ou menm pastè ki gen 30, 40 mil moun nan legliz ou, pran 10 mil moun, fè yo tounen misyonè. Gen anpil nan nou, nou panse ke se pastè a nou dwe bay kòb. Non! Ou gen dwa pran 10 pousan ou pa bay pastè a, ou pran 10 pousan an ou ede moun avèk li. Ou gen dwa pa bay pastè a, tande sa m di an wi, paske m tande gen anpil nan nou ki gen 10 pousan pou nou bay pastè. Premyèman, 10 pousan an, li pa biblik. Jezi vini, pa gen lalwa ankò, 10 pousan se te sou lalwa l te ye. Men, ou ka pran 10 pousan an, ou menm ou ka pran 10 pousan, 20 pousan, 30 pousan nan sa w travay, Epi kounye a la w prepare de chodyè manje, epi kounye a w chwazi pou bay moun manje. Ou konnen kòman kominote sa t ap renmen w, kòman moun t ap ba w valè? Menm ki nan zòn nan, ki sa w fè? Kòman w ede moun sa yo? Pandan w lòt ba yo kote pou yo dòmi, ou menm ou se pastè legliz, ou se manm legliz, w ap tiye tèt ou chak dimanch pou w pote kòb bay pastè a. Poukisa w pa fè yon chodyè manje? Ou make sure moun sa, fanmi sa yo, Ou chak jou, chak 3 jou, ou pote yon chodyè manje kounye a yo pa gen kay, kouman se kay moun y ap dòmi, yo nan soufrans, yo nan amertume. Se sa Bib lan di, Bib lan di konsa ke lòske youn ap kriye, lòt la soufri avèk li. Ou menm ou se pastè, ou se fidèl legliz, ou konprann ou nan 40 jou, w ap jene, w ap mande Bondye pou l fè mirak, pou l geri w. No! Se pa mirak ou bezwen, se pa gerizon ou bezwen, se pa yon mari ou bezwen, ou bezwen kòmanse konnen kisa pou fè menm pou ede lòt moun ki bò kote w. Se lè w ap ede lòt moun, Bondye kòmanse ap beni w, Bondye ap ouvè pòt pou ou, Bondye ap fè wout pou ou, l ap trase chemen kote k pa gen chemen. E sa fè gen anpil nan nou k tonbe nan egareman, k ap pran levanjil san Jezi. Nou gon bib nan men nou vre nou li ladanl nou pran levanjil men levanjil sa nou resevwa nou resevwa yon nouvèl san kris ladanl e si ou resevwa yon levanjil ki pa gen jezi kitem di w ap gaspiye tanw paske jezi di konsa ke si vou m'aimez gardez mes commandements li di pa gen yon pi bon kòmandman ke renmen Bondye papa a renmen moun ki bò kote w. Depi dat ou konvèti, depi dat ou kretyen, ki moun ou janm ede nan kominote ou? Kisa w fè, men ou toujou ap pote kòb bay pastè a? Paske sa k fè sa, ou bezwen jwenn glwa nan men pastè a. Men ki moun ou janm ede nan kominote ou? Pandan yon lòt bay moun sa yo kay pou yo dòmi, ou menm èske w fè yon chodyè manje w al ede? Non fanm ayisyèn, sispann fè timoun nan move kondisyon, sispann mare pye gason avèk timoun. Se pa avèk timoun pou nou mare pye gason, mare pye gason avèk lanmou nou, mare pye gason avèk pwòpte nou, mare pye gason avèk beauty nou, mare pye gason avèk jan nou santi bon. Fè kè mari w kontan avèk kò w. Bay mari w plis afeksyon. Se sa nou bezwen. M te bezwen di sa. Tankou m di w, chanèl sa se pa yon chanèl k ap vin ba w pawòl pou mete w nan egareman. Men se yon chanèl k ap edike w, fòme w, prepare w. Paske Bib lan, nou tout ka li Bib lan. M ka ouvè Bib la ba ou la, m preche w ladan l. Men pawòl sa yo, pastè p ap di w yo. Paske yo konnen pawòl sa yo, se yo menm k ap retire w nan egareman. Se yo k ap fè w yon pi bon fanm. Se yo menm k ap fè kè w kontan. Bon, yo bezwen pou toujou ap soufri. Pou toujou nan amertume, pou ap monte desann nan legliz la. Jezi sove m! Jezi sove m! Anmwe! Jezi sove m! Non! M di nou sa. Si n ale sou paj mwen nan Gospel Tree Ministry ki nan YouTube channel, m preche sou bagay sa yo. Jezi sove m priyè sans sa yo, yo pa prale pyès kote paske kite m di w Bondye Jezi gentan sove nou deja. Li mouri sur le bois du calvaire pou mwen menm avè w kapab gen lavi etènèl. Lavi etènèl ke nou pa kapab achte. Ou pa gen anyen w ka fè pou w gen lavi etènèl. Ou pa ka fè Bondye anyen ke sèlman obeyi l. Obeyi Bondye se fè sa ki bon. Li pa gen anyen a vwa avèk e jan w penyen tèt ou, yon mare tèt ou, repwòpte figi w, si ke figi w toujou sal, kòman pou w fè jwenn yon bon mari? Paske gason bezwen fanm ki klin, ki pwòp, pou kè yo kontan, pou yo ka di c'est ma femme, c'est ma jolie. Gason bezwen di zanmi l pawòl sa. Gason bezwen fè zanmi l fè konesans avèk bèl madanm ni. Men ou toujou sal. Sa se pa lamizè non. Se yon pwoblèm edikasyon li ye. Se pa depi ou gen yon kay, ou gen yon kote ou dòmi, ou gen access avèk dlo ou ka pwòp. Tande sa m di a wi. Depi ou gen yon kay, ou gen yon kote ou dòmi, ou gen access avèk dlo ou ka pwòp. Paske isit Ozetazini m konn anpil moun ki homeless, yo pwòp. Epi ou menm, pastè yo bezwen kòmanse prepare de òganizasyon kote k ap bay rad, k ap ede moun, pou retire moun nan mizè. Se bagay sa yo, se jan de lidè sa yo nou bezwen. Sispann mache dèyè moun k ap eskalade nou Ayisyen. Se sa m te bezwen di nou. Gen anpil nan nou ki ka konprann ke, pa konprann, m pa feel kote nou ye. Kite m di w, m konprann trè byen kote nou ye. E se sa k fè, chak jou m ap vini ak yon bagay pou m fè w konnen ke egzakteman kisa w bezwen pou kapab chanje lavi w. Paske Bib lan, m di nou sa, nou pa bezwen peye moun pou li Bib lan pou nou. Ou menm ou ka gen yon Bib ou li li. Epi w gen yon jou w al legliz nou asanble. Men kite m di w, legliz, ministè a Jezi rele nou an, se lòske mwen menm avè w nou kòmanse fè sa ki bon, nou kòmanse depoze valè nan lavi lòt moun, nou kòmanse ede lòt moun, nou kòmanse fè bagay ki bon pou lòt moun. Se lè sa a, mwen menm avè w n ap sèvi Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se te sèvant ou yon fwa ankò, Pastè Doktè Elda Nicolas. Aprè jodi a, n ap wè yon lòt fwa ankò nan Bonjou Ayiti. Bondye beni w.